Lapolis kenbe youn nan ti bandi yo, sa m rele vrèman viktim nan. E pi devan m pral esplike w pou ki rezon se yo k viktim nan. Lapolis jwenn nimewo telefòn Lanmò 100 jou sou telefòn ti bandi a. Epi yo fè ti bandi a rele Lanmò 100 jou live kote polisye ap tande kominikasyon an, apèl la. E ann al tande apèl la tou. Ti bandi a genlè enpòtan pou Lanmò 100 jou wi, Lanmò 100 jou di kèt! Se Dominiken ki kenbe w? Non, se chèf ki kenbe m. E n ap di mèsi a Media Pam TV ki toujou gen videyo santi bon sa yo. Se gras a li menm nou jwenn videyo sa. Al pataje videyo Media Pam TV yo, abòne avè l. Paske se li menm ki toujou jwenn bagay santi bon sa yo. Media Pam TV. Touye ti bandi a, ou pa regle yon mèd, ou pa rezoud menm 1% nan pwoblèm nan. Pou rezoud pwoblèm nan, se jeneral nan Viv Ansanm nan pou elimine a tout sistèm ki kreye Viv Ansanm nan. Nou pa wè toutotan Muscadin t ap touye ti bandi, se lè sa nou gen bandi an Ayiti, paske lè w touye yon ti bandi, chèf bandi an ranplase l pa 5 nouvo. Lapolis fè ti bandi a pale a madanm ni wi anvan yo tiye l, ann al tande. Madanm nan pa t konnen ke misye te nan men lapolis, men l mande l pou l pa depale. Si manmzèl mande mari l la pou l pa depale, e paske l konnen nan kisa mari a ye. Enpi mwen menm m te konn ap plede pou yo wi. M te toujou panse ke madanm bandi a pa gen rapò. Si l gen rapò, byen petèt a on 1 ou 2%. M pa t janm wè yo kòm responsab. E si w ap swiv la, manmzèl konnen egzakteman nan kisa mari l ye. Mari a di l lapolis kenbe l. Li mande mari a pou l pa depale. Manmzèl ap pwoteje bandi a la wi. L ap pwoteje bandi a. Piga w depale non! Gras a telefòn mari a, lapolis gen nimewo telefòn madanm nan, dam sa k mande misye pou l pa depale a. Lapolis kounye a, si lapolis t ap fè travay li kòrèkteman, li dwe retrase nimewo manmzèl anpi pouswiv li. Mande l mande mari a pou l pa depale a, e paske manmzèl gen enfòmasyon de sa k ap pase, nan kisa mari a ye, nan kisa, ak kiyès mari a ap travay. I sipoze gen konesans tou de zak malonèt mari a konn komèt nan peyi a. Li enpòtan pou laposuit, apre lapolis fin tande sa manmzèl di la a, kote l mande misye pou l pa depale, lapolis dwe pouswiv manmzèl tou. Ann al antre nan vrèman dosye a. Tèm mwen vin debat la, ann al antre ladan l. Ou wè toutotan se ti bandi kokorat yo, sa k vrèman viktim nan. Ou wè toutotan se yo n ap swiv, n ap pouswiv, n ap touye, nou p ap janm rezoud menm 1% nan pwoblèm ensekirite a. Nou p ap janm rezoud menm 1% nan rezoud. afè bandi a an Ayiti. Toutotan se tan nou n ap pèdi nan touye ti bandi kokorat. Ti bandi kokorat sa yo, m rele yo kokorat, m rele yo, m di se yo k vrèman viktim nan. Pou sitiyasyon peyi nou an. Se sitiyasyon peyi nou an wi ki koz nou gen ti bandi kokorat sa yo. Se pa, e pa sitiyasyon peyi nou an ki koz nou gen Lanmò 100 jou. Ki koz nou gen Jeff Gwo Lwa, Barbecue, Izo, Krisla. Se pa sitiyasyon peyi a k koz nou gen nèg sa yo, jeneral nan Viv Ansanm yo. Men ti bandi yo, ti kokorat sa a w ap gade la ke lapolis touye, e rache yo rache l wi. E pa ba l yo ba li yo fin avè l non, yo rache l. Se yo k vrèman viktim nan pou sitiyasyon peyi a. Politisyen sa yo mete peyi a nan sitiyasyon kote ti ayisyen sa w ap gade la a, ki se yon ti bandi, li pa ka al lekòl, li p ap etidye, li p ap travay. Li pa ka travèse fwontyè Meksik pou l antre Etazini. Menm Sendomeng li pa ka ale. Li pa pitit Akra, li pa pitit Brant, li pa pitit Mez. Li pa gen yon paran k ap ba l ankadreman. Men nan ki tip de peyi l ap viv? Men nan ki tip de peyi l fèt? Li nan sitiyasyon sa an Ayiti, li jwenn yon jeneral nan Viv Ansanm, yon malandren jeneral nan Viv Ansanm ofri l fanm, li ofri l kay pou l dòmi, li ofri l zam, li ofri l kòb, li ofri l pouvwa. Paske sa w ap gade la a, ti bandi sa a, li rele Samuel, se li k te konn ap fè resèt pou Lanmò 100 jou Kwadèboukè. Nan yon zòn Kwadèboukè. Lanmò 100 jou ofri l tout dyòb sa a, tout privilèj sa yo, l ap di non. Nan sitiyasyon Ayiti ye la, Ayisyen k ann Ayiti yo, si dyaspora pa lonje men ba yo, y ap mouri grangou. Si Lanmò 100 jou ofri w tout bagay sa yo ann Ayiti, l ap difisil pou di non. Kounye a ou menm w ap di, si e ou menm ou pa t ap di non, se ou menm ou t ap di non, ou pa t ap al travay a Lanmò 100 jou. E paske w pa ann Ayiti. E se pa tout Ayisyen k ann Ayiti ki gen dyaspora k ap lonje men ba li. Gen Ayisyen k lage nan savann nan, li pa gen dyaspora k ap ba li, li pa gen yon leta k ap fè pou li, li pa gen yon fanmi k ap ba l ankadreman. Li lage nan savann nan. Ebyen se tip de Ayisyen sa yo, jeneral nan Viv Ansanm yo ap rekrite menn. Jeneral nan Viv Ansanm yo pwofite de sitiyasyon an. Yo gade byen nan kondisyon Ayisyen ap viv, anpi yo ofri l djòb la. L ap difisil pou ti Ayisyen an di non, selon nan sitiyasyon l ap viv la. Sa k ap dòmi nan lari menm, ki pa menm gon kote pou l dòmi, l pi fasil toujou pou jeneral nan Viv Ansanm nan rekrite l. Fout mete w nan plas Ayisyen k ann Ayiti yo anvan w kritike yo. E sa k fè m te toujou gen pwoblèm a Miskaden. Miskaden pa gade sitiyasyon peyi a ki koz ti Ayisyen antre nan bandi a. Li pa gade bagay konsa non. Se lè l fin fout li bal la nan tèt apre l ap panse. Nou wè ti bandi sa n ap gade la, lapolis kenbe. Yo rache l pa ti moso, yo pa t dwe fè sa. Lapolis pa t dwe retire lavi ti bandi a. Kounye a w pral di m, si Lanmò 100 jou voye ti bandi al touye moun, yo ka touye ti bandi a tou. E pa konsa pou w wè l non. E pa konsa pou w wè l. Ki jan w dwe wè l? Si Lanmò 100 jou voye ti bandi al touye moun, ti bandi a touye moun, anpi se ti bandi a w touye, Lanmò 100 jou pral voye yon lòt anplwaye, yon lòt ti bandi k ap travay avè l, al touye pou li. Si se Lanmò 100 jou elimine, se lè sa w rezoud pwoblèm nan. Pi gwo pwoblèm mwen gen avèk otorite santi kaka nou gen an Ayiti yo. Ou gon salopri ki rele tèt li Bladimy Paraison, DG lapolis la. Ou gon lòt salopri ankò ki rele Muscadin. Chak kou yo touye yon ti bandi, yo wè jeneral nan Viv Ansanm nan ranplase ti bandi sa pa 50 lòt. Lè w touye yon ti bandi pou jeneral nan Viv Ansanm nan, se avantaj ou ba li wi. Se yon tou vid ou ba li wi. Paske l pral rekrite plis. E pa yon sèl non l pral rekrite sèt fwa si. Li pral rekrite 15, 25 ankò. Ou ba l posibilite kounye a la pou l vin gen plis ti bandi k ap travay avè l. Lè w wè chak kou touye ti bandi a se konsa jeneral yo fè. Fout chanje estrateji. Kanpe sou touye ti bandi a. Ann al touye jeneral nan Viv Ansanm yo pito nan plas ti bandi yo. Se konsa pwoblèm nan t ap rezoud. Lè m vin la, m ap vekse nèg sa yo. Se konsa wi m ka defann peyi m nan. Se sèl sa m ka fè. M ap vin la, m ap vin vekse yo. Kijan yo fè rive nan pòs la si yo pa konn travay? Yo pa konn kijan pou yo aji? Yo pa gen kapasite pou fè djòb la. Ti bandi sa yo rache la a. Ou wè kisa polisye a fè? Polisye a te gen nan tèt li bay ti bandi yon chans. I fè ti bandi a rele non nimewo l jwenn nan telefòn li. Pase ti bandi a pa t gen non lanmò 100 jou sou nimewo a. Polisye a wè nimewo a nan telefòn nan, li bezwen konnen kiyès ki mèt nimewo a. Li fè ti bandi a rele. Lè ti bandi a rele, kilès ki reponn? Lanmò 100 jou. La, apati de la, polisye a vin rann kont 100% ke ti bandi a, se bandi li ye vre, l ap travay a lanmò 100 jou. E lè sa l rache misye. Rache l rache l la la. I rezoud pwoblèm nan? Hein? Menm 1% nan pwoblèm nan pa rezoud menn. Kisa lanmò 100 jou?